pa janm fè yon preparasyon pou tèt ou, an verite, lè w rive nan laj ou pa ka travay ankò, se menm fanmi sa k pral imilye w, ki pral di w kisa w t ap regle a lajan w lè w te jèn, kisa w t ap fè ak lajan w. Jodi a men w granmoun ou pa ka travay men e devan pòt kay moun w ap drive. Se menm fanmi sa k pral di w li. Ranmase men w, ranmase pye w. Ane 2025 k ap rantre a, pa kite l pran w menm jan w ye a. M pa konn si w s on pèsonaj, m pa konn si w s on jèn gason, ranmase pye w. Paske menm moun ou ap fè sakrifis pou yo yo, se menm yo menm lè w vin pa ka travay ankò ki pral di w ou pa t janm itil anyen. Ranmase pye nou tande mezanmi. Li bon pou nou ede fanmi nou. Men l bon tou pou nou fè ekonomi pou lè nou pa ka travay ankò. Li bon pou nou fè ekonomi pou lè nou ta rive nou gon doulè, nou gon nou kouche fè de twa mwa kouche, pou nou konnen nan sa nou te fè avèk swè fwon nou, nou ka pran swen tèt nou. Paske menm moun w ap fè sakrifis pou ede a, se li menm lè w fè ennan dezan kouche, se menm li menm ki pral imilye w. Paske lè sa w p ap gen lajan nan men w ankò. Gade, kèlkeswa w te jèn fi, ou te jèn gason, prepare avni w tande pou lè w pa kapab. Prepare avni w. Sitou jèn nan Sendomeng k ap imite Dominiken. Yo touche kòb la la al brè sèlvès. Dominiken an nan tè l men ou menm ou pa nan tè w, ranmase pye w. Imigrasyon ap voye w ale yon zanmi ap prete w kòb pou moute men fò l konnen w gen espwa ou ka jwenn li pou remèt li. Mezanmi li rive yon lè pou nou pou nou pou nou gen karaktè. Si m malad pou m annèk frape pòt lakay mwen pou m di antre nan antre tèl kote pran tan pou mwen. Pran 1000 goud sa pou mwen paske m te genyen l la. Gade, m ka konprann w ap travay pou fanmi w tande, men bat pou fè ekonomi. Si w ba yo yon mwa, bat pou w pran dezyèm mwa tande. Si nan 12 mwa, ba yo 6 mwa, pran 6 mwa pou w tande. L ap bon pou ou, paske w p ap rete jèn toutan. Ou tande sa m di w la, ou p ap ret jèn toutan.